Sèl sa m konnen Jovenel Moïse, chapo ba pou ou paske ou fè prèv ke ou son gason ki ekri a gran je, ou son gason. Men yon sèl bagay Yanick Joseph ap di w jodi an. Menm jan ke ou konn on gason an, ou konn on gason se vre, men toutes les forces de la nature kite w jodi an. Paske lè w gason tout bon, pa egzanp menm jan w wè mwen menm kòm Yanick Joseph kòm fanm, ki gen fanm nan fanm li, ki ranje pantalèt li nan tay li, li di li son fanm ki gen fanm nan fanm li, se paske. Konnen Jovenel Moïse, chapo ba pou ou paske ou fè prèv ke ou son gason ki ekri a gran je, ou son gason. Men yon sèl bagay Yanick Joseph ap di w jodi an. Menm jan ke ou konn on gason an, ou konn on gason se vre, men toutes les forces de la nature kite w jodi an. Paske lè w gason tout bon, pa egzanp menm jan w wè mwen menm kòm Yanick Joseph kòm fanm, ki gen fanm nan fanm li, ki ranje pantalèt li nan tay li, li di li son fanm ki gen fanm nan fanm li, se paske tou senpleman mwen mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Ou menm, ou pa mache sou 13 ou pou w pa pile 14 ou, ou bay pèp la manti, ou bafwe pèp la, ou vyole dwa pèp la. Jounen jodi an, gason, gason kanson ke w ta sipoze ye jodi an, ou pa kapab sa vreman. Mwen tande ou bay lòd pou tire sou polisye ki pa vle bay sekirite nan peyi an. Jovenel Moïse, peyi a pa pou ou non. Menm jan w santi w fèm nan. Ou fèm nan kòripsyon, ou fèm nan vòlè a. Ebyen konsa tou polisye ki nan lari yo, yo fèm sou revandikasyon pèp la, yo fèm sou revandikasyon polisye yo, yo fèm sou konviksyon yo, yo fèm y ap goumen pou sa yo kwè pou peyi yo chanje. Men ou menm, ou fèm sou blofe moun, sou bay moun kout ponya nan do, sou mete ansanm avèk tyoul kominote entènasyonal lan pou fè kanpay elektoral ou pou vin prezidan jodi a, se sou sa ke ou gen fèmte w jodi a. Fèmte sa l kouri kite w. Li kouri kite w. Kòm ou di konsa ke yo brile polis, yo brile prezidan, yo tiye prezidan deja, jounen jodi a, Polisye chanje zepòl, popilasyon chanje zepòl yo, on sèl bagay, yo gen dwa pap di menm jan ansanm avè w, ansyen prezidan te konn asasine, yo te konn asasine ansyen prezidan, jounen jodi a yo gen dwa pa asasine w. Yon sèl bagay, pouvwa pa pou ou, w ap kite l. W ap kite l! Se sa ke li ye. Ou konprann? Se sa ke li ye. Jounen jodi a pa panse ou se mèt e senyè jan w ap rele tèt ou apre Dye. Lè w se gason ou bezwen rele tèt ou apre Dye, ou fè respè w. Ou pa antre pèp, ou pa antre nan kòripsyon pou vòlè lajan peyi a, pou w fè jan de demagoji sa yo, bagay anba tab. Sa yo pa fè onè ansanm avèk premyè repiblik nwa nan mond lan, li pa fè onè. Jovenel Moïse, nou se dlo a. Kèlkeswa vaz ki kenbe nou an, n ap pran fòm li. Ebyen ou wè w konnen w se yon vaz ki di, ou kenbe nou, ebyen pa gen pwoblèm nou menm nou se dlo a, n ap pran fòm ou Jovenel Moïse. E jodi a, make l, n ap pran fòm ou paske ou se dlo, ou se vaz la nou menm nou se dlo a, n ap pran fòm ou. E jan w vle l la n ap vle l konsa tou. Pa panse ke w ap bay lòd ki ilegal pou vin fiziye polisye nan lari a e ke tout polisye ap kanpe gade w. Jounen jodi a nou plis ke detèmine. Si pou lapolis fè djòb sal ou a kont popilasyon an, lapolis la pito kraze. Lapolis la pap fè djòb sal ou a Jovenel. M regrèt sa pou ou. Peye polisye 5000 goud kanpe nan lari anfas manifestan, wayan, jodi a pa gen sa lajounen jodi a. Polisye yo pran konsyans. Yo wè ke apre w fin kite pouvwa a, yo pa gen lòt kote yo prale, yo pa gen peyi de rechanj. Se la a sou tè peyi Dayiti a pou yo rete. Anben y ap rete la pou yo goumen. Pou yo goumen kont ou. Yo p ap goumen kont pèp ayisyen ankò. Y ap goumen kont ou jounen jodi an. Men kwè an mwen, men kwè papa w. E si w konnen ke yo pa ka derasine w, y ap derasine w, y ap rederasine w ankò Jovenel Moïse. Mwen menm Joseph Yanick ki di w sa. Make l pou w wè.